Wi, anfèt, mwen t ap di ke pandan, au cours de l'information, jij enstriksyon an t ap odisyone m, mwen bay, mwen rakonte l sa k te pase, e li poze m kesyon, e mwen te menm pwopoze l aske nan kad ankèt la, li ka odisyone de lòt moun ki te la pou gade èske li kapab jwenn de enfòmasyon ki kontrè avèk sa ke m t ap di a. Ou genyen lapawòl, kontinye. Retounen sou sa ke, anfèt. Non, w ap kontinye. Sa w te di deja, w di deja. Ah wi. Non, m poko fini non. Si w konnen w fini. Non, m poko. Nan, mwen te nan twazyèm chèf dakizasyon ke manda a te arete m lan, se outraj à la magistrature. Mwen te vini nan espas lan. Nou te rive la deja, hein? Ya. Jiskaske m te mande w èske. Wi, se la m rive kòm. Alò, pa t gen yon videyo ki te ka pwouve le kontrè. Wi, jisteman. La, mwen menm, pandan echanj vèbal antre mwen avèk polisye an, mwen pa t janm adrese m a komisè de gouvènman. Eskize, èske nan videyo ou t ap wè yo oubyen moun ki t ap wè yo, ou te wè ou menm ki t ap fè echanj? Non. Nan sa w te wè yo? Non. Paske se mwen menm sèlman ki te la. Anfèt, nan sa yo t ap rele w pou vin gade sa yo wè. Non, non, pa t gen videyo sa. Èske yo te wè w ap fè echanj? Non, pa t gen videyo sa. Pa t gen videyo sa. M pa t janm wè yon videyo konsa. Men ki videyo yo te wè menm? Anfèt, lè mwen vini nan espas lan, m fin gen altèkasyon avèk polisye an, se apati de la lòt medya yo pral vini, kote ke se aprè ensidan videyo sa yo, kòmsi se aprè ensidan videyo sa yo fèt. Ki videyo? Mwen vle pale de videyo kote ke komisè lan t ap pale de sa k te fèt yo, kote li te endekse m lan. Mwen pale de kote jij de pè an te pale, se yon videyo, sa yo se de videyo ki fèt aprè ke m fin ale nan aprè midi. Dizon videyo komisè la, men pa videyo pandan w t ap fè echanj. Non, pa videyo pandan m t ap fè echanj. Ya. Donk, mwen pa t janm, anfèt, m pa t janm gen tan, premyèman, m pa t janm gen tandans rantre nan biwo komisè la. Paske, anfèt, on ak, mwen konnen ke on afè koripsyonèl, donk li pa gen. Silans! On afè koripsyonèl, li pa gen twòp grann choz pou wè avèk biwo komisè la. Donk, nan sa ke m te genyen kòm entansyon, m pa t janm gen entansyon rantre nan biwo komisè lan. M pa t janm pale ansanm avèk li. M pa t janm wè l. Donk, e m ta renmen kòmsi presize pou tribinal la tou. Kòmsi le journalisme li diferan de militantisme. Donk, mwen menm, m pa t vini nan tribinal la antanke yon militan. E pwofesyonèl de medya ki serye a, lè l ap travay, li pa travay nan enterè yon gwoup e o detriman de yon lòt gwoup. Donk mwen menm antanke pwofesyonèl de medya ki rete atache avèk prensip, avèk etik metye a, m pa t vini pou m te travay pou lapolis kont isye a. Paske nan lari a gen anpil moun k ap di anpil pawòl. E m pa t vini pou m te travay pou isye an, pou m te travay kont polisye yo. Mwen te vini pou m fè on travay de repòtaj, pou m chèche enfòmasyon ki kache dèyè on sitiyasyon. Paralèlman, onorab majistra, mwen se on moun ki toujou pran de pozisyon sou on ansanm de bagay ki ap pase nan sosyete a. Donk, mwen se on moun ki angaje, mwen se on moun ki enplike pwofondeman nan lavi kominote a e nan tout depatman. Fon ti tann. Kote w antre a li vrèman enteresan. Èske ou konn abitye pran de pozisyon ki kont komisè la, ki pa t konn fè l plezi deja? Nan, depi lè komisè lan prete sèman jiska jedi maten 17 jiyè a, m poko janm pran on pozisyon, ni kouvri on evènman, ni fè on entèvansyon ki lye avèk komisè a. Okontrè, onorab majistra, anfèt, mwen vle di sa pou anpil moun, paske se jodi a m gen chans pou m pale. Depi lè nou sitou di sa ki ka defann ou, paske anfèt, sa ki esansyèl. Ou tande poukisa w la, jis santre sou sa ki sou do w jodi a. Jisteman. Donk, nan kesyon outraj la, donk mwen menm m pa t gen anyen a komisè a. M pa t janm pran de pozisyon kòmsi nan pale anpil ke m te gen an, m pa t janm pran de pozisyon kont li. M te just ap defann tèt mwen sèlman. Ou te just kòman? M te just kòmsi ap pale ak polisye a de bagay ki gen rapò ant mwen menm avè l. Men avan istwa sa, ou pa t janm te konn gen de bagay konn ap di ki konsène komisè la? Depi, ki konsène? Komisè la. Depi son enstalasyon, non. Alò sa m ti jan pèdi, alò m pral rejwenn avèk ministè piblik la talè. Bon, èske son an sòti byen? Sòti byen? M pral rejwenn avèk ministè piblik la talè, se paske w di à aucun moment de la durée zye w pa t tonbe sou komisè la. Wi. Se sa. Wi, pandan jedi maten an. Ok. Paske, pou m eksplike w, komisè la te anndan biwo l. A mon avis, e ke se sa l te di nan videyo ke ki te pibliye aprè yo. Li te anndan biwo l, evenman yo, evenman, ensidan pase nan espas resepsyon anba devan biwo l la, rive sou galri a, sou lakou a. Okontrè, se polisye sekirite la ki kanpe devan biwo a, kòmsi pou te anpeche yon evantyèl kòmsi rantre anndan biwo komisè la. Sa ke mwen menm, m pa t fè pati de li. Donk, mwen te vini jisteman pou m kouvri yon evenman. E nan kad egzèsis metye m lan, lefè ke kamera a pwojte sou polisye an, li fache e pral kòmanse gen pale anpil la. Anfèt, se kòmsi se de bagay ki paralèl. E sa m ta renmen pou tribinal la konprann e tout lòt moun konprann. Paske kisa, gen de enfòmasyon ki fè kwè ke mwen vini an apui ak polisye yo. Men, mwen, gen de moun ki pwòch mwen ki di sa. M di poze tèt mwen yon ti kesyon. Si se te yon jounalis ki te gen pwoblèm avèk yon isye, omwen, nou ta ka fè sa yon ti kras konfyans. Paske se yon pèsonalite ki nan menm sektè daktivite avè m. Polisye a ki te gen pwoblèm avèk isye a, mwen eksplike de moun. Se pa yon moun ke m te menm rekonèt non. M pa t konn istwa, m pa menm rekonèt non. E dayè, se m rantre, se montre y al montre m. Jodi an la, si yo remontre m li ankò, m di m pa konnen polisye a. Tèlman sa ki t ap di an, grenn enterè ke m te genyen nan ensidan an, se te chèche kisa ki genyen kòm enfòmasyon ki ka pataje nan tout sa ki genyen. Anfen, se.